Bonjou Reyalite m, e bonjou entènot, e bonjou tout fan enkondisyonèl de Reyalite m. Se yon plezi pou nou a chak fwa n gen posiblite, n ap toujou di sa, e pou nou e fòme w e enfòme w apwopo de lanati, apwopo de jaden, paske e san jaden pa gen moun ki ka viv, e lanati se lakay nou, e se la nou abite, e fò nou pwoteje anviwònman nou, fò nou pwoteje lanati tou sa, epi fò nou fè jaden paske e kèlkeswa ran sosyal ou, kouch sosyal ou, fò w manje. Paske si w pa manje, e li enposib pou w viv. Alò, pou rezon sa nou menm, nou pa rete endiferan, e nou travay. Nou travay. So, n ap montre w etap jaden yo. Nou te genyen e pati jaden sa ki te deja an reta. Men aktyèlman la, li menm li an flè e ki swit an menm tan. Epi gon pati ki pwofite pa rapò a yon lòt. Ebyen, maten an nou pran le plezi pou nou kapab montre w e pati jaden sa. E nou te jan pa te jan reta avèk pati jaden sa, men nou ta pito deja plis devlope e pou nou kapab montre w etap yo. E aktyèlman la li an etap flè epi nan ke swit an menm tan. Alò, pou rezon sa, e n ap mande w tout atansyon pou kapab swiv etap jaden. E nou p ap bouke remèsye w, ou menm ki pataje videyo yo, nou di w mèsi. Ou menm ki kite kòmantè, nou di w mèsi. Ou menm ki abòne, nou di w mèsi. E ou menm ki avè n depi kòmansman chanèl la, jiskaske kote l rive a, nou di w mèsi. E nou pa gen mo pou nou e remèsye e moun ki e pataje videyo sa pou nou, moun ki fè kòmantè, e moun ki ankouraje nou e avèk e reyalite. Alò, se yon plezi pou nou, a chak fwa gen posiblite pou nou fè sa, e n ap toujou montre ke nou kontan, e ou menm ki ede nou, e nou kontan. Gen moun m pa t menm panse ki gade chanèl la, se lè y ap di m yo gade chanèl la, yo pa fè kòmantè, yo jis gade, e yo vrèman e apresye travay k ap fèt la. Ankò yon fwa, e n ap montre w evolisyon dezyèm faz jaden. Paske jaden an, nou gen de pati nan jaden an. Nou gen yon premye pati nou montre pi souvan, men dezyèm pati sa a, e nou montre l raman. Men maten an, nou pran le privilèj ankò yon fwa pou nou kapab montre w e dezyèm pati nan jaden an. Ebyen, m mande w atansyon pou w kapab swiv avè nou. Dezyèm pati jaden an. Dezyèm pati jaden an. E sa se yon pye sitwonèl ki awoyo konsa. Fò se yon touf zèb ginen. Yon pye sitwonèl ki awoyo konsa. Ok. Men. Ok. Sa e dezyèm faz jaden an. Ok. Ok, ann ale. Ann ale. Ok. Ok. Gade an flè la. Li an flè. Men. Men bèt la. Ok. Ok. Se yon pye manyòk. Ki awoyo konsa. Men. Pa gen mank la menm, pa gen manti. Ok. Ok. Manti la menm, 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 menm. Ok. Men ni. Ok. Se jaden an sa. Ok. Jaden an. Men jaden an. Ok. Ok. Jaden an. Ok. Pa gen manti la menm, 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 menm. Pa genyen manti, pa genyen manti nan sa. Ok. Pwa an ki sourit epi an menm tan li la fè gwòs. Ok. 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 An mwen yon pye mayi ki, wè yon pye mayi, nan pat li. Ok. Men. Wè nan pat. Wè yon pye mayi, wè. Gen moun ki di yo pa gen tè pou yo fè jaden. Wè. Nan pat pye mayi sa ye. Wè. Men. Men. Wè. Nan pat li, men, men. Men, wè. Wè gwosè mòlèt, gwosè jarèt pye mayi a. Wè. Nan pat li. Ebyen, pou rezon sa a, e n ap ankouraje w, se pa sèlman lè ou genyen pil tè pou fè jaden. Non, pat sèlman e ou ka fè jaden. Ebyen, nou ankouraje w. E si w twouve travay n ap fè a se yon travay ki bon, se yon travay ki pase de prezantasyon, se yon travay ki bon, ki louwab, ebyen, sa w ap fè, w ap ban nou yon thumbs up, w ap pataje videyo a pou nou, w ap poste l pou nou, epi w ap kite yon kòmantè, negatif, pozitif, nou pa gen pwoblèm a negatif, paske negatif la li menm li fè nou avanse pi lwen. E pou rezon sa, nou ankouraje tout an chaken pou yo kapab kite yon kòmantè, swa pozitif, swa negatif, nou pa gen pwoblèm sa, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Ebyen, pa gen de, pa gen twa, e chanèl, se sèlman reyalite m li ye. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.